Salut tout moun, non pa m se Lili Haiti e jodi a m ap prezante w 5 ayisyen ki pi popilè atravè lemonn. M ap envite w abòne chanèl sa e peze ti klòch la pou w pa rate yonn nan videyo k ap vini yo. Abòne a nouvo chanèl mwen an Lili J. M ap lage yon videyo trè byento. San plis ankò, an nou kòmanse. 5, Tony Djadjo. Tony Djadjo te fèt nan New York, Etazini, 31 mas 1978. Malgre ke li ameriken, selon konstitisyon ayisyen an, si yon timoun fèt ak 2 paran ayisyen, otomatikman li gen aksè nasyonalite ayisyen an. Nimewo 4, Usher Terence. Li fèt Chattanooga, 14 oktòb 1978. Li se yon pwodiktè, chantè, konpozitè e dansè. Li vann plis pase 75 milyon albòm ak 200 milyon kopi nan tout karyè l. Li se yon pati nan gwoup pwopriyetè ekip Cleveland Cavaliers NBA e li gen pwòp so mizik li ki rele Us Record. E yo kou rimè di se li ki te moutre Justin Bieber danse. Nimewo 3, Blake Griffin. Li fèt nan Oklahoma City, 16 mas 1989. Li se yon jwè baskètbòl ameriken. Li gen 20.8 mèt wotè e li jwe nan pozisyon ala pivot. Li te jwe 2 sezon ak Inivèsite Oklahoma. Nan premye ane li kòm meyè kwentèt, tanto absoli kòm debitan. Nimewo 2, Jason Joel Derulo. Li fèt Miramar, Florida, 21 septanm 1989. Aprè l te pwodui chante pou plizyè atis ak ekri chante pou Cash Money Records, Derulo te kou siyen kontra ak Beluga Heights Records. Aprè Beluga Heights te vin yon pati nan gwoup Warner Music, li lage premye solo li, Whatcha Say, nan me 2009. Single la te fè yon gwo siksè nan download dijital. Li te vann plis pase 2 milyon kopi nan Etazini. Derulo te lage dezyèm single li, In My Head, nan desanm 2009. Premye albòm li, Jason Derulo, te lage 2 mas 2010. Enfliyansè prensipal li se te Michael Jackson. Nan mwa fevriye 2018, Jason Derulo te konvoke pa Coca-Cola pou entèprete im mak la pou Koup di Mond la. Derulo te ekri e anrejistre Colors Bends pou kanpay mondyal Coca-Cola. Pou mondyal la, chante ofisyèl la prezante 16 mas 2018 nan Mondyal 2018 la, Larisi, Moskou. Nimewo 1, Wyclef Jean. Li fèt Kwadèboukè, Ayiti, 17 oktòb 1967. Se yon rapè ayisyen, mizisyen e aktè. A 9 an li te kòmanse jwe gita e etidye nan yon enstitisyon esklisif pou moun nwa. An 1987, Jean, zanmi l, Pras ak kondisip klas li Lauryn Hill te fòme yon gwoup ki te rele Translator Crew, avan l te vin rele The Fugees. Lè sa Wyclef te ap travay kòm yon chofè taksi. The Fugees te siyen yon kontra ak Rife House Records e anrejistre premye albòm yo Blunted on Reality, ki pa t fè anpil siksè. An chanj, pwochèn albòm yo, The Score, te vann 17 milyon kopi atravè lemonn e lanse triyo sa nan popilarite. Aprè siksè wotoman sa, Jean te kòmanse karyè solo li nan 1997 ak Wyclef Jean Presents The Carnival featuring The Refugees All Star ou senpleman The Carnival. Mèsi paske ou te rive jiske la. Pa bliye kòmante kiyès nan atis sa yo ou pat konnen si se ayisyen yo ye. Abòne chanèl la e peze ti klòch la pou pa rate yonn nan videyo kap vini yo. Mèsi, a la pwochèn.